Hello, hello, kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi, eskize m si mwen bay videyo a, m lage videyo sa yon ti jan ta, mezanmi, se pa fòt mwen, fanatik yo, nou konnen aktivite yo anpil nan men m, mezanmi, fòk mwen jere tout bagay. M pa t ap ka pa lage videyo a pou nou, m konnen anpil nan nou t ap ret tann mwen, mezanmi, se pa fòt mwen, eskize m si nou wè m lage l yon ti jan ta, paske bagay yo vrèman anpil nan men m. Ok fanatik yo mezanmi video jodi a se pou fibwòm mezanmi maladi sa vle fini avèk medam yo ebyen jodi a nou pote solisyon pou ou ok jodi a nou pote solisyon pou ou mezanmi avan tou avan nou baw resèt sa mezanmi remèd sa yo lè wap pran yo fòk ou fè sa yo mande w yo ok fòk ou fè yo fòk pran sa o serye mezanmi. E premye bagay ke wap kapab fè lè ke wap pran jan de remèd sa yo, fòk ou bwè anpil dlo, ok? Fò w bwè anpil dlo pou dlo a netwaye w. Dezyèm bagay ke wap bezwen, fòk ou manje anpil legim. Ok, fòk ou manje anpil legim, so l ap ede w anpil, anpil, anpil. Pa bwè bagay ki sikre anpil, pa bwè bagay glase. Ok, so si tout fwa ke nou pa fè sa yo, mezanmi, lè nou ap pran remèd yo, li pa fè anyen pou nou lè yo mande nou pou nou pa fè yon bagay, pa fè l, mezanmi. Ebyen resèt mwen pote pou nou jodi a, ok, w ap bezwen 3 fèy, ok, mwen mete non yo nan videyo a pou nou, n ap kapab wè yo, ok, n ap kapab wè yo. So, m espere nou fè sa, l ap vrèman ede nou anpil, anpil, ok, l ap itil nou. Premye fèy ke w ap bezwen, se erison. Dezyèm, trèf wouj. Twazyèm fèy, òti. Ok? Se 3 fèy sa yo w ap bezwen. Ou kapab bwè yon tas maten, yon tas aprèmidi. Oubyen tou, ou kapab bwè demi tas maten, demi tas aprèmidi. Ok? So, mezanmi, se ti videyo sa m te pote pou nou. So, fèy sa yo vrèman bon, mezanmi, vrèman, vrèman bon. So, m espere nou fè sa. Ok, m espere nou fè sa. L ap bon pou nou anpil, anpil. Fè sa ke yo mande nou fè yo. Ok, pa inyore yo, fè yo. L ap vrèman bon, ok. Se pa sèlman pou fibwòm lan li bon, ok, pou l ap fonn kis la tou. Si tout fwa ke ou ta gen kis, l ap fonn li nòmalman. Ok. Fanatik yo, se ti bout videyo sa m te pote pou nou, so m espere nou al fè sa, paske li vrèman enpòtan. M konnen anpil nan nou t ap tann videyo a, se pa fòt mwen si nou wè m lage l yon ti jan ta. Ok, se pa fòt mwen paske aktivite yo anpil nan men m. Ebyen, se sa, jan m di nou an, ok, tout sa yo mande nou pa fè, pa fè yo, epi pran tretman yo, jan yo mande nou pou nou pran. N ap gen pou nou avè m nan yon lòt videyo.